bon timoun misye. Ou tande? On bon timoun. M pral pale w de li. Lè m di w bon timoun nan, bon ti bagay. Ou wè? Ou wè li? Bon ti bagay. Men on sèl bagay, ou konprann? Misye, li renmen pipi nan kabann. Li renmen twalèt sou li. Men yon bon ti bagay. Lè m di w bon timoun nan, bon timoun. Misye gon lòt ti bagay ankò. Papa. Li gon lòt ti bagay ankò. Si w pale de mwen, pale de mwen. Ou wè depi w fè manje, w met manje a la, ou met yon vyann sou li. Lè w al gade kot vyann nan, ou pa jwenn vyann nan. Lè m di w sa, bon timoun, bon timoun. Papa, yo di w pale de mwen, pale de mwen. Anben, pa pale m ap pale de ou la. Se pa pale m ap pale de ou. Lè m di w bon timoun nan, ooh. Ou wè, si w ta leve prit tapi sa la, ou mete yon 1000 pèso, yon kliento. Depi misye antre la, lè fini w ap chèche l, ou pa jwenn. Sa e bay nan rèv l ap di w la. Bon timoun, bon timoun. Bon timoun, bon timoun, men mwens lòt bagay li di yo. W a voye l al achte 5 pen deyò a la. Lè l vini avè yo, ou jwenn chak pen yo manke moso. Ah, tout sa bon timoun. Sezisman fèb. M te di w pa t konn bay blag wi. Chè, tout bèl timoun. Ou konprann? Lè m di w bon timoun nan, bon timoun, bon timoun, bon timoun. Ann ale. Ebyen men kite l fin pale. Yo di w ann ale wi, ou rete yo vini a. Men yo di w ann ale ou cho ou menm. Ann ale. Sa te fèt pou papa. Ou pa t konnen, ou pa ka fou. Men ni, men ni, men ni, men ni. Gon pwovèb yo di konsa, sa nèg fè nèg, moun cheri sa. Men ni, men ni, men nan fanm la, m panse w ap dakò, w ap dakò kounye a. Lòt semèn nan pou m te ka marye, vini kounye a la, men ni, men ni. Al marye pou al pize sou pitit moun yo. Men ni. An mòd papa moun gen. Pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen, papa pa gen pwoblèm avè w pitit mwen. Ou sonje lè nou te vin, lè ou te fin bouyi papa mwen? Èske ou sonje? Lè papa. Lè papa te vin la, Ay! 1 a 1. 1 a 1. 1 a 1. Ebyen tou mesye li non bèl ti pitit la vre. Mwen si m pat gentan granmoun jan m ye a la bon. E mwen ti pitit sa sanble. Bèl ti pitit mezanmi, bèl ti bagay. Mwen ti map chelèn. Ti map chelèn. Nan tan mwen menm, a m te e e e e. Ti a pa menm vizyon m ka fè. M kwè l ka tounen la ankò. Ti pitit sa ka vin la ankò wi. M pa konnen. Daprè sa m di yo la. Aprè m fin di tout bagay sa yo. M pa konn si l a tounen men si l vini la ankò, m pa konn sa ka gen. Mesye, alò, semèn pase a, ti vakabon an vin la avè yon ti grimèl. O wi, m pa jèn jan. M pa jèn jan. Ay! Ya! Se moun ki pral vin la. E e e e! Sa se preparasyon avan match. Jodi a se 1, 2, 3 zèdtan. 3 zèdtan, zanmi. 3 zèdtan. Ale, kase vant. Yon moun ki pral vin la. Yon ti ledi ki pral vin la. Se mwen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 an m genyen wi depi m pa janm fè sa. Sou 10 an, devore m pral devore l. Mwen yo di w. Mwen yo di w. An ti. Mwen. Atsi! Men zo mòl. Zo mòl? Atsi! Zo mòl? Ou ka chite. Atsi! Oh, de men pa ladan, de men pa ladan, de men pa ladan. Men dèyè do. Men dèyè do granmoun. Men dèyè do granmoun. 10 an m genyen. 10 an depi m pa fè sa, mesye. Hein? Avan yè ti vakabon vin la avè on moun wi. Oh m pa jèn jan. On ti grimèl li vin la, oh m pa jèn jan. Hein? E mwen m konnen lè m t ap manje moun, se pa douzèn m konn manje yo. Pa douzèn. Li pa t ka menm wè. Li pa t ka, on sèl ti grenn nan li genyen tou, mwen m pa konnen. M wè ti fanm sa on bèl ti fanm, m pa konn poukisa l pran misye. M pa konnen. M ap fè reparasyon m la. Oh! Si. Mwen. Janm. Ey, men ki glise. Wi. Ou bon yon fwa. Ou bon yon fwa. Men dèyè do granmoun. Men dèyè do. Wi. Tiye la. Wi, wi. Ou ka achte m ankò? Men zo mòl granmoun. Men zo mòl granmoun. Men zo mòl granmoun. Wi, va tè, wi, va tè. Wi, va tè granmoun nan. Wi, va tè granmoun nan. Wi, va tè granmoun nan. Wi, va tè granmoun nan, wi, va tè granmoun nan. Ou ka ede m ankò? Ou ka ede m ankò? Ou panse ou ka ede m ankò? Ann ale granmoun nan. Ann ale granmoun nan. Ou panse elastik ki la? Ou prè? Ou ka ede m ankò? Ou prè? Ou ka ede m ankò? Ou ka ede m ankò? Men dèyè do granmoun nan. Men dèyè do granmoun nan. Ou ka ede m ankò? Ou ka ede m ankò? Avanse granmoun nan, avanse granmoun nan. Ou ka ede m ankò? Avanse granmoun nan. Avanse! Ou ka ede m ankò? Di misye avanse. Ou ka ede m ankò? Lezi vin jwe, avanse papa. Kite m. Vini frè. Kite m. Kite w. Kite m granmoun nan. W ap poze klou an? Kite m granmoun nan, kite m. M lage misye atè, misye. Ou ka ede m ankò? E pa menm ki glise, w ap fè koken an. Glise, bon, nou mete yon bagay pou nou pa glise. E vre? Avanse frè. E vre? Kounye a pou fè m pa ka aprann lekòl? Pase mikwo! Pase mikwo! Papa! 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 Sa k gen? Sa k gen? Papa! Papa! Sa k gen la? Sa k gen la, mesye? Mesye, mesye, sa k gen la? Epi ale, epi m ap jwe avèk li, ala pi m ap zoklo. Kòman sa pase ou menm? Poukisa ou vin bat misye lakay li a? Pou jan m tande yo di w tout lè li met pijon nan deyò nan kay li. Wi, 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 wi. Mete w deyò lakay la konsa, mete w deyò menm. Remèt li, papa. Apre sa, pa tounen la ankò. Pa tounen isi a. Wi. Ou tèlman renmen sa ou menm. Ou tèlman renmen sa. E sa k pou rive w? Alo, se la. Ou pa janm pa nan goumen ou. Ou pa janm pa nan goumen. Tout pwòp ou menm. Tout pwòp ou. M pa konn kote w, m pa konn kote w pran santiman sa non menm. M t ap tye l granmoun. Ou t ap tye l? Ou t ap tye l epi ou t ap rele. Ou t ap tye l, ou t ap rele. E wè m wè sa m ka fè lè moun ka fè lanmò ou, m pa vle pou moun vin arete moun la ki fè m rele la. Ah, ou pa vle sa? An pandan mwen, m te byen bezwen w, patizan. M te byen bezwen w. Wi. Konprann? Epi e kounya m wè w papa m wi, pase w ap bay pou mwen. Wi, gade, ale kote bò Jak, vwazen an anba a. Al di l konsa, ba w bagay la pou mwen. Ou tande? Depi w di l sa, l konn tout bagay. Mwen m pa renmen al kay bò Jak, pase bò Jak ap manje sou moun li pap ba moun. E pa dè manje m voye w non. M pa voye w dè manje. M voye w al chèche yon bagay nan men mwen. Lè w rive, di bò Jak konsa. Ki bagay? O o. Sa l ba ou a pran l. Nenpòt sa l ba ou, pran l pote l ban mwen. Ou tande? Al kay bò jak la, al di bò Jak, M voye w kote l pou l voye bagay la pou mwen. Ou tande? Anben, w a met sa la. Wi, ok. Bòs Jak pou di bagay la. Si, si. Li pou di l bagay la, li konn tout bagay. Li konnen sa l ap voye mwen. Ah, men ok. Ya. Wi. I love you, tande papa! Li pale anglè. Li kontan. Anglè l pale. E, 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 aprè 10 an. Chut. Se dat sa m voye ti nèg sa menn, sa lap fè deyò a hein? Ti vakabon sa depi w voye l li toujou gon kote pou l pase hein? Tann dat sa pou ti nèg sa poko vini toujou mesye? Ti nèg sa epa li vre. Wi. Bon kote w te ye ou menm? Hein? Kote w te ye? Tann dat sa. Bon ou menm ki te voye m papa ou di sa. Wi men tann dat sa men map tann ou. Ah bò Jak tap esplike m. Sa bò Jak tap fè? Li tap di m kijan pou m di w pou w pase l. Kisa li la? Bagay la. Ki bagay sa? Oh, li di m, mwen m konnen e manje yo konn manje. Yo met mete a diri, li di m sòs pwa. Sòs pwa? Li di m sòs pwa, li di m pou pase. Li di konsa, si w santi, li byen di m wi, li di si w santi ou pa gason menm. Prese met tout. Ou mèt ban m kenbe, ou mèt pale, pale. Ok! Papa! Li di m konsa, si w gen ti kras gason nan ou, ou mete anpil, ou ka fè lanmò. M ka fè lanmò? Wa di m pa t di w. M konnen, m konn, m konn kiyès ou ye. Wa mache al pale. E kò la mwen bòs la. E kò la mwen. E bò jak ki di m. Ou toujou pa vle tande m, ou rayi m, konn ou rayi m. Fè lanmò. Mwen sove. Nou pran yo. Oh, nonm nan prèske vin la wi. Ban m al pase bagay mwen papa. M al met preparasyon m sou mwen. M ap met yon vye ti kal bagay, bagay. M met tout afè m mwen. Sa vle bon preparasyon m ap fè. M met tout nèt. Tout bagay mete nèt. M jete sa la. E ti nèg sa, pa tande pòt la ap frape? E ti moun ou pa tande pòt la ap frape, mande kiyès sa non? Kiyès? Rosie! Ah, Rosie, al ouvri pou li, al ouvri pou li, al ouvri pou li! Antre non. Pase madanm. Rosie. Anben, antèman w chante wi. M vin avè l wi. Eskize mesye. Ap gen ap pouse mwen. Rose. Oh cheri, kòman w ye? Kòman w ye Rose? A pa mwen, m anfòm. Anfòm Rose? M anfòm. Gade Rose. Nou anfòm Rose. Monchè. Rose, men m di w sa pitit. Sa fè lontan m a la rechèch yon moun. M gen 10 an depi manman ti gason an mouri. M rete poukont mwen. M t a la rechèch yon moun tankou w. M bezwen yon moun pou m fè rès vi m. Se sa m di w. M bezwen yon moun pou m fè rès vi m. Ou si nan sa w ap di a? Twa fwa, twa fwa se manbo. Lè m di w sa Rose. Twa fwa se manbo, si fwa, si fwa zanbo. Men, èske pa manti w ap bay? M pa p ba w manti Rose. M p ap ba w manti. Li p ap bay manti. M p ap ba w manti. Kote kò la? Manman ti gason an mouri, li mouri oubyen li mouri lontan, li mouri. Li mouri, se mwen ak ti gason an k ap viv. Men depi l fin mouri an, m fè respè m. Ou tande? M fè respè m, m rete poukò m. Ou wè kounyela, ou menm ki vin sou wout mwen an, m santi kè m ouvri. E m jwenn, m santi nan mwen menm anndan m di m sa. M jwenn yon moun pou m pase rès vi m. Pa gen pwoblèm, mwen m pa gen mari non. M pa gen mari. Ou pa gen mari? Non, sa vle di. Ou tou bon, ou tou bon cheri. Se yon moun konsa m t ap chèche. Pa gen pwoblèm non cheri. Ou pa gen pwoblèm? Non, paske m pa gen mari mwen. Ooh, cheri. Anben, papa, Elisa, sonje sa bò Jak di w. Kisa bò Jak te di? Ou kò la. M pa gen de papa non kounya si w mouri. Bò Jak di! Bò Jak di! Pa pase ba la twòp. Bò Jak di. Èske kò la? Kite timoun nan pale l ap pale. Kisa l ap di? Ou tande l ap di yon bagay la ou menm? Ou tande l ap di yon bagay la? E sa m rayi avè l la? Li pale pawòl lanmò. Koze pa pou. Lotrejou, li vin a yon fanm la, li pa fè 2 minit.